Tande koze! Yo no tengo un peso. Hoy yo voy a salir pa fuera. Yo sé ke no voy a hablar creol ninguna manera. Yo no voy a hablar creol, no. Yo soy dominicano. Soy dominicano. Yo, Ayisyen. ¿Qué fue? ¿Qué tú dices? ¿Haitiano? Yo no. Ayisyen. Tú me ves parece haitiano. Está loco, papá. Mire, muchacho. M gon pwoblèm la, wi. Haitiano. Quítate de ahí. Quítate de ahí, estoy diciendo. Gon pwoblèm la. Quítate de ahí. Alò, sa m genyen? Yo soy dominicano, te dije. M bezwen al yon kote la, m bezwen yon moun ki konn pale kreyòl pou al avè m. Ok, ok. Mèsi, se pawòl ou ye? Oh! Ayisyen m ye, Ayisyen m ye, wi. Ayisyen m ye. M pa t konn si w te gen lajan, Ayisyen m ye. Anben, men sa m genyen, se yon kòb yo te ban m pou m ba w. Yo di m gon ti Ayisyen ki ret nan zòn nan, m te bay kòb la. Men dèske ou pa Ayisyen, m ap tou al ak kòb mwen. Ou pa t Ayisyen, e pa vre? Ou pa t Ayisyen. Men manje lang panyòl ou a. Non. Gade nan fòse pale panyòl la, kouman m pèdi yon kòb. Nèg la t ap ban m kòb la, wi. Nan fòse pale panyòl la m sa, gade kouman m pèdi lajan. Anmwe! Anmwe! Se menm nan m ap ri. Anmwe!